Tab Enfo. Tab Enfo. Tab Enfo. Rantre lakay. Rale ti chèz ba w pou w vin tande nouvèl nan bon ti mamit. Bonjou, bonswa tout moun, Tab Enfo rantre lakay ou, nou salye chak moun k ap gade videyo sa a e sila yo ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa a, Nou swete ke w abòne ansanm avèk chanèl la kounya, pataje videyo a e sila yo ki abitye pataje videyo sa a nou remèsye w, se ou ki pèmèt ke travay ke nou ap fè a nou kapab kontinye pote enfòmasyon pou sila yo ki gen bezwen enfòmasyon sitou konpatriyòt ayisyen nou yo k ap pase yon move moman la nan peyi Meksik e sila yo ki e anba pon e sou fwontyè a ki ap pase move moman donk. Nou swete ke ou menm akonpanye Tab Enfo pou ke w kapab genyen tout enfòmasyon e pou w kapab pataje enfòmasyon sa yo avèk fanmi w, zanmi w ki gen lide rantre Meksik pou rantre Etazini e sila yo ki Meksik pou ke yo fè gran pridans sou kesyon sila a. Donk, se toujou yon plezi pou ke nou ansanm avèk ou. Nou ap salye yon zanmi ki ansanm avèk nou ki se Johnny. Bonjou Georges, e n ap salye chak moun k ap swiv Tab Enfo maten an. E se avèk anpil regrè, avèk yon santiman de pèn ke n ap gade resòtisan ayisyen yo ki bat dè pakou perile, ki soti Chili, Brezil, e ki bat dè gran, e ki bat prèske 7 peyi pou yo antre nan peyi Meksik, nan lide pou yo antre kay Tonton Sam. Malerezman, bagay la te vin depase pa lèzevenman. Ebyen, Depatman Deta te pran dè mezi trè drastik kont imigran sa yo, e majorite moun ki viktim nan imigran sa yo se resòtisan ayisyen yo. E nan dènye mizajou ki soti jodi a menm, Depatman Enteryè peyi Etazini fèk pran yon lòt desizyon la ankò pou l kontinye ogmante depòtasyon yo, tou pandan ke li pran dè kavalye militè li mete nan tout fwontyè yo, nan lide pou yo repouse imigran ayisyen yo. Se jan n tande a, se yon bagay ke n te etidye nan listwa kolonyal, kote ke kolon yo menm te konn sou cheval e ki t ap kale esklav yo avèk kè fwè. Nou wè se menm sitiyasyon sa aprè 200 zan endepandans, plis ke 200 zan endepandans, nou wè ke bagay sa yo, n ap viv bagay sa yo, se ekstrèmeman grav pou n ap gade kòman konpatriyòt ayisyen nou yo ap twouve yo nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik, yon sitiyasyon dezimanize ke konpatriyòt nou yo ap pase nan sou pon Texas la. E se poutèt sa, nou fè apèl avèk òganizasyon dwa de lòm k ap defann dwa imigran yo e ki nan peyi Mestik e ki patou nan Amerik la e sitou ann Ayiti, byenke n konnen se pa anyen y ap regle, men pou yo voye je sou resòtisan ayisyen sa yo de maltretans ke yo jwenn, paske yo menm arive pran kou yon fason pou repouse yo vè fwontyè la, yon fason pou yo tounen nan peyi Mestik. Lòt nouvèl, sè ke gen konpatriyòt nou yo ki sou sòl ameriken an depi dèzane, gen yon inisyativ ke gwoup dyaspora, òganizasyon dyaspora ayisyèn nan peyi Etazini ap fè nan moman ke n ap pale la, kote ke gen plizyè moun ki se sitizen ameriken ki ap kolabore ansanm pou wè nan ki mezi yo kapab ede konpatriyòt nou yo ki jwenn chans ke liberasyon nan men otorite ameriken yo pou wè nan ki mezi yo ka ede moun sa yo reganye chemen respektif yo, kidonk fanmi yo k ap resevwa yo nan peyi Etazini, e youn de plis tou, wè nan ki mezi yo kapab ede de fason ekonomik ansanm avèk konpatriyòt sa yo. Nan menm objektif sa, Leta ayisyen avèk OIM kòm yon gwo patenè e INM tou, Mete anviwon 10,000 goud disponib pou chak grenn resòtisan ayisyen ki pile èpòt Tousen Louvèti a, nan lide yon fason pou yo kapab siveni avèk kèk bezwen e ke yo nesesite, ke ka yo nesesite. Nou konnen genyen ki an fanmi, genyen madanm, gen pitit, 10,000 goud deja disponib pou yo chak, sa n te kapab di 2,000 dola ayisyen. Yon salè ke nou twouve, yon mwayen ekonomik de preferans ke nou twouve ki ekstrèmeman egzekrab lè n konnen ki jan vi e vi a chè nan peyi Dayiti e sila yo sitou ki an fanmi ki jwenn depòtasyon yo yè, 2000 dola ayisyen mezanmi pa ka fè mwens ke yon semèn avèk moun sa yo ki vini de bra balan nan peyi a. Nou panse ke vi avèk. kantite minimòm ki genyen nan tèm de depòtasyon ke leta ameriken pral fè a, omwen leta ayisyen te ka mete disponib 5000 dola ayisyen nan men moun sa yo ki viktim de depòtasyon sa a, paske nèg anba se koupe rache, yo pa wè popilasyon an ditou, men malgre yo wè sitiyasyon depòtasyon sa a, nou twouve ki ekstrèmeman grav, se 2000 dola ayisyen sèlman Leta ayisyen lage nan men imigran sa yo. Jan n tande a, se konsa mezanmi, Tab Enfo ap di nou fè anpil prekosyon nou menm ki nan wout la e ki pral pran wout la. E sa ki deja depòte yo, Tab Enfo ankouraje nou pou nou kapab kreye yon estrateji tout bon avèk rezidans ke n te genyen e pou nou wè si n ta tounen nan peyi kote nou te ye a, swa Brezil oubyen Chili. Konsèy Tab Enfo gen la a, sè ke li konseye tout moun sa yo ki deja pran wout la e sila yo ki nan ki nan peyi Meksik pou ke yo pa franchi fwontyè Meksik rantre Etazini paske se pi move moman ke imigran sa yo ta kapab pase si yo al franchi wout sa nan moman piske Leta ameriken gentan pran desizyon malgre kongrèsmann yo te di yo stope kesyon depòtasyon an nan sitiyasyon peyi Dayiti ye li pa prè pou l resevwa imigran sa yo, men malerezman gen presyon ke repibliken yo te fè sou pouvwa Joe Biden nan, malerezman Joe Biden li menm li chape tèt li, li di bon mezanmi pa gen anyen ankò ke m kapab fè pou nou, se fè depòtasyon ke jan repibliken yo mande l la paske m pa vle pèdi pouvwa m nan peyi a. Aktyèlman la, otorite amerikèn yo an poupale avèk peyi kote Ayisyen yo te soti lè n di Brezil, Chili avèk Meksik pou yo wè nan ki mezi ke otorite peyi sa yo ta kapab resevwa imigran sa yo. Donk, si peyi sa yo pa dakò resevwa imigran sa yo, p ap gen lòt mwayen pou yo fè ke voye yo an Ayiti ankò. Jan n tande a se konsa, Tab Enfo remèsye chak moun ki t ap tande yo. Rete konekte ansanm avèk nou pou tout nouvèl evolisyon nan tout rès enfòmasyon ki gen pou vini yo. Se te yon plezi, sila ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya, pataje videyo sa, n ap kwaze pou yon lòt seri denfòmasyon.